Ou ko tande dènye kou ke gouvènman bay imigran yo, mezanmi, pataje mesaj sa paske fò tout Ayisyen konn sa k ap pase a. Ayisyen kòmanse resevwa lèt, gen Ayisyen ki resevwa lèt nan men Leta ameriken ki di paske yo rete sou viza yo oubyen yo rete TPS yo, tout bagay yo te gentan fini, ou konnen yo t ap chaje yo 999 dola ò 1000 dola pa jou. Nou te di m se pa vre la, gen moun ki kòmanse resevwa lèt ki di ke yo dwe 1 milyon 800 000 dola, 2 milyon dola, 3 milyon dola yo dwe gouvènman an. Sa vle di ke yo pral sezi tout byen moun sa yo te travay fè nan peyi Etazini. Tout lajan yo gen labank, gouvènman pral pran l. Mezanmi, si w poko abòne la, abòne la. Se la m ap ba w tout sa k ap pase, tout dap piyanp gouvènman ameriken an vle fè sou imigran ayisyen. Èske gen nan nou la ki resevwa lèt la? Si nou konnen fanmi nou oubyen zanmi nou ki resevwa lèt la, fè m konnen nan comment lan la. Mezanmi, m ale, bagay yo mare Ayisyen. M ale.